Mes amours, kòman nou ye? M espere nou byen. Se zanmi pa nou, Doktè Malia Charles, ki sou platfòm nan avèk nou depi 2019. Epi ou menm ki tonbe sou YouTube, pase sou TikTok, w al ban m love la. Ok. Maten an la, mwen leve, m di m pa ka pa lage resèt pou nou. Fò m lage resèt. Chak jou regilyèman, menm lè ke m pa lage 2 resèt, m ap lage yon resèt. Resèt sa a m lage kote lèt avèk, resèt nou wè m lage siwo myèl avèk asosi a. Pou moun ki gen ni fi ka fè l, gason ka fè l. Li bon, li efikas. Li bon. E vini ansanm avèk ti tèt resèt sa pou nou. Nou wè m gen djondjon, nou wè m gen lèt. Epi ou menm ki pral gad videyo, abòne, like videyo, pataje l. Nou pa like videyo, timoun. Nou annik moute, nou pa like videyo. Aprè videyo a gen 100 vizit sou li, w ap wè l gen 7 like, w ap wè l gen 3 like, oubyen l pa gen menm. Eseye pataje videyo a. Ou wè tout moun ki bay videyo m yo la, e moun ki gen bon kè. Men moun ki gen move kè p ap bay videyo. Moun ki anbisyez, moun ki pa renmen pataje, p ap bay videyo a like. Men moun ou wè k pataje videyo, tout se moun ki gen bon kè, ki renmen pataje ansanm avèk moun. E m konn tout moun ki bay videyo m like yo. M konn tout moun ki bay videyo m like. Pa panse ke m pa konnen, m sou rezo a lontan. M chache teknik pou m konn tout moun ki bay videyo m yo like. Men sa pa yon pwoblèm. M ap toujou pote videyo pou nou. M renmen ni sa k bay videyo m like, m renmen ni sa k pa bay videyo m like. Ok? Kisa w ap bezwen? W ap bezwen djondjon, w ap bezwen lechè. Nenpòt lèt li ye, lèt kanasyon, lèt rika, w ap bezwen 7 bwat lèt. 7 bwat lèt. Ou menm ki konn ap manje nan dòmi, fè sèks nan dòmi. Gason ka fè l, fanm ka fè l. Resèt la la ni pou gason, li la ni pou fanm. Ki konn ap manje nan dòmi, ki konn ap fè sèks nan dòmi. Resèt sa se pou nou li ye. Li pa pou lòt moun, se pou moun sa yo mwen pote resèt sa. Pafwa ou konn rete, ou konn ap bay yon vye dlo nan kilòt ou. Pafwa ou rete w ap bay vye dlo nan kilòt ou. Li gen movèz sant. Eskize, eskize paske fòk, se pou sa m pote resèt la, fòk mwen di nou konsa pou nou pa pran l mal. Ok? Pafwa gen moun ou konn ap fè byen, li twouve w di yon bagay ki deranje l, men sa pa ka deranje pèsòn moun, paske se chache m ap chache ede nou. Ou konn ap bay yon vye dlo nan kilòt ou, li gen move move sant, w al lopital, yon bal pa pati. Ou fè fèy, yon bay pa pati, yon bal pa pati, resèt sa se pou ou li ye. W ap fè resèt sa o bout de 7 fwa. Ou prale, depi nan aswè pale avèk moun lakay ou yo, di yo depi baj ou kase pa rele w. Depi baj ou kase piga yo rele w. Ok. Depi baj ou kase piga yo rele w. Ou prale, w ap debouche yon bwat lèt, w ap pran yon ponyen djondjon. W ap mete, w ap vide lèt la ladan l, w ap metre l, metre l, metre l, byen metre l. Lè w fin byen metre l, w ap vide l nan yon paswa. W ap pase l, ou pral antre nan yon bouch komòd. W ap fè 3 gòje avèk li. Yon premye gòje, yon dezyèm gòje, twazyèm gòje a, w ap bwè tout rès la nèt. W ap chita sou bouch kòmòd la pou bwè l. Lè w fin bwè l, chavire veso w te bwè l la fas anba nan mitan jounen an, w ap retire l. Ok, resèt sa vrèman pwisan, li vrèman efikas, li vrèman bon. Mwen eseye l, mwen fè l pou tèt mwen lontan. E m bay moun fè l, yo rann temwayaj yo. E pa sou rezo a, m te lage videyo a. M bay moun fè l, yo jwenn temwayaj yo, yo temwanye de sa k fèt la. Epi m di, fò m lage videyo sa pou moun yo. M pa ka sere tout pou tèt mwen. M pa ka sere tout pou zanmi m. Fò m lage l sou rezo a, paske se la m ye ansanm avèk moun yo. Fò m lage l pou nou. Enben oke, dakò. Babay. Se la m te rete ansanm avèk ti tèt videyo a. N ap rewè nan yon lòt videyo. A la pwochèn. Se te Doktè Malia Charles Padon. Timoun, si nou wè m pale yon jan, m se yon moun ki pale sou lang, lang mwen yon jan petre. M te mal pou pale, oke? Dakò. Babay.